sa manman m di a se vre wi. Afè nou tou de nou nan nèg, nou nan tout voksal nou epi manman m pa menm konnen kiyès ki nèg nou. Lè yon bagay rive nou pa gen moun k ap konn kote pou yo ale, kiyès pou yo manje nou lè yon vagabon fè erè sou nou. Ah m pap baw manti, m tap panse a sa vre wi men w konnen, vin prezante manman w mennaj mwen la li pap pran sa, pap pran sa nan menm vre non, men Oh bon se li k mande pou l prezante pou nou prezante l nèg nou epi w di l pap pran sa nan men w, li gen dwa ba w kòmsi l wè figi moun nan apre sa lè moun nan ale. Li ba w yon konsèy, li pote yon konsèy pou ou, men pa fòseman li p ap pran sa. Si se li w gen sa w gen e li ou pote l. Mwen de tout fason, m ap panse pou m fè sa wi, menm ke poko kounya, men mwen fòk nou fè sa, fòk nou moutre manman m kiyès ki nèg nou. Enben sista, m ap eseye. Bon, m pral eseye rele l la, m pa konn si l ap disponib. Bon, ban m eseye rele l pou m. Talè. W ap tou fè pa w la vin la? Wi, m ap di l vini, m ap di l, m p ap di l dirèkteman ke talè telefòn nan ap sone, ke mwen gen, m bezwen konnen l non, men m ap di l ke m gen bezwen pou m pale yon bagay enpòtan avè l. Alo? Wi, cheri, ban m di w. Ou sonje dènye deba ke n te genyen an? Bon, nou pa bezwen vin fè sa nan telefòn, rive lakay la kote m, paske fòk nou fini sa ke n t ap pale a. An ou tou prè an? Pa gen pwoblèm bebe, m ap tann ou. Fè sa pi rapid. Dakò cheri. Ok bebe. Bon, li di m ke l tou prè an. L ap fè yon pase. L ap vin la? Ahan, l ap vini. Tèt chaje. Men mwen menm m pa rete non lè mwen menm tou lè m lè lè l vini wa rele m dèyè a epi pou m konn nèg la tou. E ou konn sa k pi di nan istwa? Nou youn pa konn nèg lòt. Ah enben ok bebe, lè l vini m ap fè w konnen sista. Dakò cheri. Ah ah, m fè yon koudèy. Ah, men gentan rive wi. Bebe. Anfòm? Anfòm, ou mèt antre wi. Mhm, ka antre. Kè m ap kase paske se la premyè fwa. Pa enkyete w. Ann al chita. Ah, m fè mal. Chita bebe. Ah, kote lòt moun yo? Ah, manmi fè yon deplase. Se sa wi bebe. Ok, se enpòtan. Kòman ou ye? Ah ben, ou konnen m anfòm. Yo tou pre a, epi m di bon, si w rele m, li nesesè pou m vini. Bon, ou vin la, sista potko konnen, w ban m 2 minit, m al rele sista. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ti lady a very trè bèl house wi. Oh. Gad pil ti detay. Oh, souri. Lady sa t ap ri m. Gad yon chajè. Dènyèman m tande Jimmy t ap mande yon bagay konsa nenpòt 200, 200 dola. Se kaka Lady. An pran plim pou m fè bòlè. Mon amour! Ou bèl, ou toujou bèl. Sa k fè m plezi. Ah, merci chéri. Si sa ap vini, wi. Ah wi, pa pwoblèm. Pa pwoblèm. E sèlman nou m pa jwenn nan kay la. Ah, manmi sòti. Demwazèl sa pa ret nan kay. Afè bèl fanm li l ap jere. Wi. Lightman? Max. Be, ma, Max. Sa l gen la? Bebe. Woy, sa k ap pase l konsa? Lightman? Woy, m ap vini sista, m pral yon ti dlo. Sa w vin fè la Lightman? Oh, sista, kote Max? Sista wi, avan w ap pale, kote Max m te kite la? Depi kilè, depi kilè w konn ti nèg sa? Men se ki mòd kesyon sista ap poze m la a? Ki mòd kesyon w ap poze m la sista? Bon sa k pase, kòman ou fè sezi konsa? Ou konnen? E mennaj mwen. Mwen.